E yo konn sa tou. Men Guy, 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 ban m poze w yon kesyon solid, Guy. Èske si pèp la kwè nan ou, pèp la fè yon pak ansanm avè w, èske w ap chanje peyi a, Guy Philippe? Poukisa w panse tout vi m se batay m ap batay pou Ayiti? Gade vi m pou w wè si m janm gen tan pou m pran plezi, si m janm gen tan pou m jwi. Gade pou w wè si tout vi m depi 1998 se pa nan kouri m ye. Tout tan se paske m pran de pozisyon ke an jeneral moun k ap dirije yo pa renmen. Se paske m defye moun e sistèm e sektè ke moun toujou pè defye an Ayiti. Donk ou panse m ap fè tout sakrifis sa yo jis pou jwèt? N ap fè l paske nou kwè nan yon lòt Ayiti. N ap fè l paske nou kwè ke pèp ayisyen gen yon twò bèl istwa pou nou fini jan yo vle fini avè n nan konsa. Mwen fè l paske tou m gen konfyans e m gen espwa ke yon jou jenès la ap reveye, ke yon jou tout Ayisyen ap konprann ke batay ke nèg yo fè n batay antre nou wi. Poukisa n ap batay la? Bon ok, poukisa yon baz Lavalas ap batay avè n? Poukisa yon baz mwen ap batay ak yon baz Lavalas? Poukisa Lavalas, PHTK, Divalyeris, nèg ki anba yo, nou youn nan gòj lòt, nou youn vle touye lòt? Yo fè nou youn rayi lòt. Epi pandansetan yo menm anlè a, y ap antann yo. Tande! Guy! Kraze pou yo vann peyi a. Guy, èske w panse si ou prezidan Repiblik Dayiti jodi a la, w ap chanje peyi a e w ap bay peyi a yon souf? M pa gen yon sèl dout sou sa. E pou lòt kesyon zanmi an te pale m nan kesyon Michel Martelly a, m nan kesyon Michel Martelly, Martelly gen yon bèl ekip kominikasyon. M pa wè Martelly te met twòp moun deyò Wanament. Yo pa t wè lè m te Tigwav, yo pa t wè lè m te rantre Jeremi, yo genlè pa t wè okenn kote lè m pase yo. Yo pa t wè anndan Gonayiv a 7 è di swa, nan Raboto, nan Dekawo, yo pa t wè m? Men Guy, èske si prezidan Martelly, èske si prezidan Martelly ta vle fè ekip ansanm avè w pou n sove peyi a, èske ou prè pou ta met men ansanm a misye? Bèl kesyon. Mwen di w, mwen pre pou m pale ak tout Ayisyen. Men tout sa k ap fèt se yon akò k ap siyen. K ap siyen, mwen m p ap antre nan okenn akò kote kesyon souverènte Ayiti a, nou pa di ke Ayiti se yon peyi souvrèn granmoun tèt nou. M p ap antre nan okenn akò okenn moun ki pa kab di ke anbasadè ameriken, fransè, kanadyen fèmen bouch nou nan kesyon politik an Ayiti. M p ap antre nan okenn akò a okenn moun si nou pa fè de pwodiksyon nasyonal la yon priyorite. Paske fò n bay pèp nou manje. M p ap antre nan akò ak okenn moun si popilasyon m pa kab sikile jan l vle toupatou nan peyi a. An oken ka Leta pa kab aksepte gen zòn popilasyon pa ka pase. Men èske w panse, èske w panse ou menm a Michel Martelly ka bay Ayiti yon souf e yon bòn direksyon? Mwen menm mwen di Michel Martelly te prezidan deja, li te gen chans li. Li fè 5 an prezidan. Li fè 3 zan ap dirije Jovenel Moïse. Aprè lanmò l, ekip li toujou sou pouvwa ak Ariel Henry. Jodi a ankò yo sou pouvwa. Si yo t ap fè yon bagay, yo ta fè l deja. Sa vle di, ou panse Michel Martelly se yon echwe ke l ye? M panse ke l echwe. Men byen antandi se eleksyon, se pèp la ki pral deside. Eske l ap pran menm nèg sa yo, sistèm sa yo, li ba yo pouvwa? Pèp la gen dwa chwazi. An fen de kont, se pèp la k ap chwazi. Si pèp la vle, li kontan jan peyi a ye, jan nèg yo te mennen peyi a, l ap vote yo ankò. Men nou menm n ap bay pèp la yon lòt altènativ. Sa vle di ou pa oblije pran sa yo. Si w vle vre, moun ki renmen Ayiti yo, men yon lòt ekip. Ekip sa la, e nou tout pa gen moun ki ka gen dout ke ekip sa renmen Ayiti, si nou vle, nou ka pa gen menm valè kòb ak nèg yo, paske nou pa t nan vòlè leta avè yo. Nou ka pa gen menm enfliyans ak nèg yo, paske nou pa gen kòb pou nou peye machann mikwo. Men nou menm nou gen lanmou ase pou peyi a pou nou di w si w vle peyi a chanje, fè wout sa a avè nou. Guy Philippe, mwen tande gon pakèt chinwa k ap rantre an Ayiti jodi a la. Ke Taiwan te la deja, sa fè lontan m tande Taiwan toujou ap ba nou diri, men Taiwan bay Repiblik Dominikèn yon pakèt bagay ki pou devlope peyi a, tankou traktè, bis, fè wout, tout bagay sa yo, men nou menm, se diri ke yo toujou ap ba nou. Èske ou panse Lachin ki kòmanse ap pran peyi a la, èske ou panse se yon bòn direksyon li ye, se yon bòn wout, se yon bèl vwa, ou di mwens ou panse se menm bagay Taiwan lan e Lachin ap vin fè an Ayiti? Banm baw, Ayiti se sèl peyi nan Karayib la e menm nan Amerik Latin nan ki pa rekonèt Lachin kòm e kontinantal, kòm sèl Chin nan. Se sèl nou pran jwèt konsa ak Taywann. Men Etazini kap bann presyon poun pran Taywann nan, li menm lap komèse avèk Lachin e l rekonèt prensip yon sèl Chin nan. Sendomeng ou wè tout moun yo ap viv la la, se ak Lachin kontinantal wi yo gen relasyon. Se Lachin kontinantal yo rekonèt. Se nou menm Ayiti sèlman ki nan bagay Taywann, Taywann. Sa Taywann kap ban nou? Sa Taywann kap fè pou nou? Mwen menm mwen panse ke sa bèl si se Lachin kontinantal kap vini. E fòk nou asire nou ke pwochen ekip kap pran pouvwa a, pou nou ouvè Chinwa vin envesti an Ayiti. Chinwa fè yon seri de mirak la Jamayik. Yo fè mirak Sendomeng. Yo fè mirak nan Nikaragwa, nan tout kote nan Amerik Latin nan. Fòk nou ouvè pòt pou yo vini tou, pou yo vin envesti, pou yo vin ede nou. Guy, si w ta prezidan demen, èske w ap mete Etazini sou kote ou di mwens w ap travay ansanm avèk Ameriken? M p ap bay tèt mwen manti, nou gen konbyen milyon Ayisyen k ap viv Etazini Damerik? E Etazini se yon vwazen sipè pwisan. Poukisa w pral fè yon ènmi konsa? Paske le pli souvan, se paske nou ouvè pòt nou, nou ouvè janm nou byen laj ki fè Ameriken rantre jan yo rantre a. Dominiken gen bon relasyon ak Etazini, men Etazini pa kab fè l pa pale ak Lachin. Lè l ap pale de devlòpman lakay li, yon seri de bagay li p ap pran nan men Ameriken. Tout Amerik Latin nan fè l. Men sèl nou tèlman tyoul, nou tèlman restavèk, nou panse ke si n al pale ak Lachin, Etazini ap fache. Li fache, li fache nan pantalon l. Men nou pa pral nan lagè ak Etazini, nou pa pral fèmen pòt sou Etazini, nou pa kab pèmèt nou pèmèt nou sa. Byen si ke n ap toujou gen relasyon avè yo, men nou p ap gen yon relasyon de tyoul avèk mèt. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Bon, Pè Chabi, m pa konn, ou pre, senatè a gen 5000 moun k ap gade l la, k ap tande l la. So, m pa konn si w gen yon dènye kesyon. San konte, san konte, mwen sot verifye la, mwen sot verifye la. Mwen sot verifye la.